Ou pa janm konnen kiyès ki renkane anndan ti bebe sa w boule ou detwi l la non baz. Ou pa janm konnen ti bebe sa w boule a la se li ki te ka pral retire Ayiti kote l ye a wi. Ou pa janm konnen ti bebe sa w pran w touye w boule l la la. Li te ka yon filozòf li ta pral vin devni Ayiti wi. Ti bebe sa w pran w boule l la ou pa janm konn sa l te ka devni non baz. Sa mesye konsa n mechan mesye. Yon ti bebe ki rapò yon ti bebe gen avè nou? Ki rapò yon ti bebe gen avè nou mesye? M pral moutre w kote Ayiti se yon peyi tèt anba ki pap janm chanje baz. Mesye n mechan. E map di mèsi leta peyi m. Map di mèsi leta peyi m. Se depi lè mwen papa m mouri frè m mouri m pa ka al Ayiti m pa ka al nan antèman papa m ak frè m. Depi lè sa mwen Ayiti fini wi baz. Se depi lè m wè mwen gen moun mouri Ayiti, papa m mouri, frè m mouri, m pa ka al Ayiti m al nan antèman papa m non men depi lè sa m wè Ayiti fini wi zo. E depi lè sa m wè Ayiti fini baz. Imajine w gen anpil manman pitit k ap gade baz, ou pran ti bebe w boule l. Bon ki rapò yon ti bebe gen avè w kòm bandi? Èske ti bebe a ka ba w pwazon? Non, ti bebe l ye. Èske ti bebe ka rale zam sou ou? Non. Mesye n mechan mesye. Ou wè m te di m pa tap moute live men map fè kèk tan la aprè live sa nou pap janm wè m live ankò. Men twòp moun ap ekri m kap di m fò fon ti pale sou bagay bebe sa nou boule a mesye. Mesye n kriminèl wi mesye. Nou kriminèl wi mesye. Dèfwa m poze tèt mwen kesyon. Oh Bondye, m ta renmen konn kisa n gen nan lespri, si n pa gon kè nan lestomak nou. Mesye n kriminèl anpil wi mesye. Touye yon ti bebe sa pa vle di w se yon gwo pi gwo bandi ke sa non papa. E yon grenn bagay m vle w konnen baz. Pa gen ni youn k ap rete la k ap fè matyè sale, nou tout ap mouri, nou tout prale mesye. Dèfwa anpil nan nou k ap fè krim sa yo nou bliye si n gen pou n mouri yon lè. Nou bliye si n gen pou n ale yon lè mesye. Si n ap fè bandi, fè bandi pou n manje, fè bandi pou nou viv. Men ti bebe pa ladan l mesye. Ayiti tounen yon peyi chyen manje chyen menn. Ayiti tounen yon pak kochon baz. E m ap toujou fyè paske m se.